kisa sa vle di. Mwen gen repitasyon pou pyè dèt yo p ap vann mwen kredi. Kèt menn, depi maten m la menn, sot brase lari m pa jwenn anyen menn, gen madanm pitit k ap kriye lan kò m menn, kèt sa m ta fè la menn, bagay yo vin pi di wi menn, kèt menn. Oh! Sa k gen la menn? A monchè, ou konnen m poze menn, move lavi k ap kraze m. Epi ou cheke la, pa konn sou anyen menm non frè, sa k pase? Wè sa m ap plenyen la menn, depi maten m leve menn, m pa ko manje anyen non zo menn. M gen madanm menn, pitit mwen ap kriye menn, yo m pa wè sa m ta fè non menn. Pa gen pwoblèm menn, sa w fè, n ap pran lari a, m gon bòs k ap vin la menn, sa w wè, misye konnen m. M ap voye sou pye l, sa w wè. Men li t ap bon wi menn, li t ap enpòtan wi menn, ban m kontwòl misye menn. Non, pa gen pwoblèm, ba w tout kontwòl misye nèt. Men pa touye m non. Pa, ok, pa gen pwoblèm non menn. M fenk sot Etazini la, m bezwen 5000 dola nan kòb la pou m fonksyone. 5000 dola misye, 5000 dola m bezwen kounye a. Yo, kanpe la, kanpe la. Mesye gad yon aksyon, gad yon aksyon. Kèt menn! Lakay mwen vòlè vin fouye mesye, peyi a gate. Mesye, sa n ap fè, sa n ap fè, non, nou pa pase konsa non, monchè. Bwa kale! Gen madanm gen pitit mesye. M soti m pa jwenn anyen mesye, m fini lè. Mesye pa touye m mesye, pa touye m mesye. Istwa sa tris anpil, yon jèn ki fini lekòl, gad nan kisa l lage, li pa ka jwenn travay. Adye! Videyo sa nou fè l, nou pa fè l pou n ankouraje moun k ap fè sa k pa sa. Nou jis vle voye yon mesaj ba dirijan yo. Kisa nou fè? Kisa nou met nan peyi a? Jèn nan fini lekòl, li pa ka aprann anyen. Si n te mete lekòl, si n te mete inivèsite pou jèn yo. Anpil zak malonèt t ap sispann nan peyi a. Peyi nou pa ofri nou anyen, e pa nou ki ta vle pou nou kenbe zam, paske nou pa gen gid nan peyi nou. Nou se jèn, se nou ki avni peyi a. Se paske nou pa gen gouvènman pou ki ede nou ki fè nou pati kite peyi a. Gade jan nou pran ti jèn nan la nap maltrete l. Gade pou wè la, li fin lekòl, li metye l nan men l. Peyi a pa bon, se pa fòt li. Met tèt nou ansanm pou n fè yon peyi. Twòp jèn mouri inosan nan peyi a, anpil dyaspora deyò yo pa ka antre, donk son mesaj ki klè, pa fè kòmantè yo non, abòne ak chanèl la.